Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Fleurilus Tamar Mercier. Jodi an mwen kontan pou m rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo kote nou pral pale avèk ou de flè. Nou gen yon Ayisyen ki akonpaye nou, ki se yon fleuriste ki vann flè isi an Repiblik Dominikèn. Men avan mwen prezante nou l, an nou fè yon ti pale de flè. Flè se yon plant natirèl Bondye kreye, men gen diferan kalte tip de flè. E chak flè sa yo tou, yo ba yo nan yon okazyon diferan. Nou konnen flè yo genyen ki genyen bòn odè ladan yo, men genyen tou ki pa santi oken odè. Li jis la, men lè w gade l, ou wè se yon flè. E yo bay tout kalte moun flè. Yo bay ni gason, ni fi flè. Sepandan, chak flè ou bay yo, ou bay yo avèk yon siyifikasyon ki diferan. De siyifikasyon sa rann ou pral konnen ki koulè flè pou bay. Pa egzanp, si se yon moun ou renmen, ou gen koulè flè pou ba li. Si se nan ka antèman, nan ka maryaj, nan ka byenveni, tout sa yo se okazyon pou bay flè epi tip de flè la. Genyen moun ki bay moun flè nan moman yo gen yon moun ki mouri. Se pou l ka senpatize l avèk moun nan, pou l montre kòman li menm tou li pataje pèn nan avèk ou. Men gen moun, lè l ap ba w flè an, li pote l ba ou lakay ou, ou dimwens nan yon lye li konnen l ap jwenn ou, nan moman li konnen flè a ap fè w plèzi. Konsa tou, gen moun ki pote flè an dirèkteman nan moman antèman an, yo wè yon moun nan vin avèk yon jèb flè, li pote l, li depoze sou depouy lan. Tout sa yo, se yon fason moun nan eksprime l kòman lanmò an, disparisyon moun nan, li santi l afekte l. Genyen moun ki bay gason flè, gen fi ki bay gason flè, gen gason ki bay fi flè. Se pa yon bagay ki move, paske menm jan gason, fi renmen flè, se konsa tou gason renmen flè. Men sepandan, w ap itilize flè an nan de bòn kondisyon, nan de bon moman. Ou kapab bay moun flè swa pou anivèsè li, nan moman li fin akouche, pou di l ou renmen l, epi pou w di l ou kontan chwa li fè nan vi l paske li sot marye oubyen l pral marye avèk yon moun. Konsa tou, ou kapab ba yon moun flè pou fè l konnen ou kontan pwomosyon li pran nan travay li. Ou kapab ba yon moun flè tou paske li pa t la li rantre pou di li byenveni. Gen moun ki bay moun flè pou l montre l tou li fache. Se sa k fè mwen di w gen diferan kalte tip de flè. Jodi an ap twò piti pou m ta esplike nou tout bagay sa yo. Men m ap swete pou ta abòne, like, kòmante avèk Tamar Show. Lè sa a w ap toujou konnen tout nouvo videyo ki genyen, ki vini yo, kòman sa ye paske nan Tamar Show nou gen pou nou etidye avèk ou tout tip de flè epi de la etan ou pral wè enpòtans flè genyen nan lavi moun. Flè gen moun ki pa nan plante flè, men ki konn enpòtans li paske anndan lakay li, li wè yo konn bay moun flè oubyen lakay li konn resevwa flè, sa vin rann moun nan vin renmen flè. Tout sa yo nou gen pou n etidye yo avèk ou. E gen moun ki bay granmoun flè, li pa bezwen fòk se mennaj ou pou ba l flè. Ou gen dwa bay grann ou flè, oubyen granmè ou flè, ou kapab bay matant ou, kouzen, kouzin ou, yon moun ke ou respekte, yon moun ou renmen. Ebyen, jodi an, nou pral fè yon ti etid avèk ou de flè, kote nou gen yon Ayisyen avèk nou ki pral pale nou un petit peu de ça. Sepandan, nan tan lontan, lè moun yo te konn vann flè, yo te konn rele yo bouketye. Poukisa? Se paske se te bouke flè sèlman yo te konn vann. Men aktyèlman la, yo pa rele yo bouketye ankò, yo rele yo fleuriste. Kisa sa vle di? Sa vle di ke ou achte flè tout fason, swa pa bouke, swa pa branch, swa pa panye, etc. De ce fait, mwen swete pou toujou rete avèk kè w jovyal pou fè zanmi w, fanmi w kado flè, paske se yon bagay ki vrèman senpatize. Kijan w ye? Bonjou madam, nou pa pi mal gras a Dye. Ok, nou byen gras a Dye mèsi. Trè byen. Se kiyès ou ye? Non pa m se frè Thomas Calixte. E mwen menm mwen sòti Ayiti, se nan komin Kòniyon Granbwa, se sou Tomazo. Lè pale w de Kòniyon Granbwa, se lè ou rive Tomazo, epi gon ti espas dlo, ou janbe ti espas dlo a. La, se la ki Kòniyon Granbwa. Ok. Sa vle di se la ou fèt, timoun piti? Se la m fèt. Alò, m pa grandi la nèt. Ok. Mwen fèt la, men mwen pa grandi pou tout tan m la. Ok. Konprann? Alò, annapre, se la m fèt, la m kòmanse grandi. Papa m te vin mouri nan lane 92. Epi depi lè a tou, m ap chanje seksyon, chanje seksyon, antre Sendomeng. M pa chita yon sèl kote. Se sa k fè m ka di w m pa fin leve nèt nan zòn nan. Ok. Men, a ki aj ou kite Ayiti ou vin viv Sendomeng? Bon, se pandan se tan papa m mouri depi nan lafen 92. E lè sa a, m te a laj de 11 an. Depi lè a, m kòmanse mache nan Sendomeng, nan zòn Balawonna, nan kay, lakay yon frè m. Ok. Epi, pandan se tan, nan mache, mache, epi nan 2004, mwen ateri kapital. Ok. Epi de kapital, ou vin antre la ou la? Bon, de kapital, m kwè se nan lane 2016, mwen antre isit la, Lawomàn. Ok. Men depi ki lè ou rantre nan dosye flè a? Bon, dosye flè a m antre ladan l, se nan epòk kowonaviris. Kowonaviris lan. Sa vle di ke sa pa gen twòp tan? Non, nou pa gen twòp tan paske sa vle di, tankou m ka di w, m pa fè lòt travay. Ok. M pa fè lòt travay, m pa travay mason, ni m pa travay anplwayè. Donk, se sa m toujou fè, m toujou chanje biznis, m toujou gon aktivite nan men m, jis pou m ka viv. Ok. Men, lè w rantre nan flè an, vi a sa ou konn abitye fè deja, kijan sa ye pou ou? Èske l rantab? Bon, sa vle di ke pandan se tan, pafwa nè e nè, m ka manyen yon bagay, epi m lage l, m pran lòt. Sa vle di se chache m ap chèche sa ki plis nan avantaj mwen. Ok. Kounya la menm, vini m vini La Romana, m te fè yon de twa zan m pa t manyen flè a, men pandan se tan, m t ap panse ak sa lontan, epi m vin kòmanse l vrèman, mwen wè li pa rete m mal, bon, m tou kontinye ladan l. Men kòman Dominiken yo wè w nan travay sa a? Èske y achte nan men w tou sa? Bon, okontrè, se sa gen defwa m ap mande, lè m pa t ko kòmanse vann flè a isit La Romana, kisa Dominiken yo te konn achte. Ok. Paske yo kontan sa anpil. Okontrè, menm ke m pa la, yo toujou vin chèche flè a, lè m pa la, yo toujou ap mande l. Bon, gen defwa menm lakay mwen, lè yo rive nan lari an, yo konn pa jwenn flè a, epi menm lakay mwen, yo konn al achte flè a. Men èske gen Ayisyen k achte flè nan men w tou? Wi, gen Ayisyen k achte flè. Gen Ayisyen k achte flè tou. E, pa egzanp, pafwa, Ayisyen konn mande m plis flè atifisyèl la, men m poko vann flè atifisyèl la, se flè natirèl la, se li menm m ap vann. Ok, men pandan ou di m Ayisyen yo plis mande w flè atifisyèl ke natirèl la, men nan lespri pa w, ki rezon k fè yo mande w li? Bon, lè moun nan mande flè atifisyèl la, sa vle di gen moun ki bezwen flè a pou l dekore kay li. Epi gen moun tou, li pa vle achte flè a souvan, li mande flè atifisyèl la pou l kapab dire. Egzakteman. Men, ou vann flè a, èske ou achte l tou an bouke oubyen se ou menm ki fè bouke de flè yo? Bon, flè a, se mwen menm ki prepare l konsa. Sa vle di yon moun ki pa konnen, li pap ka prepare l. Men sa vle di mwen menm m pran pasyans pou sa. E tou Bondye ban m kapasite pou sa. Epi mwen m achte flè a, se kapital m achte flè a. M achte l epi m achte sachè yo epi mwen menm. mwen menm, m koupe sachè yo epi pou m kapab prepare flè a nan fason m bezwen. Men èske gen yon epòk ou vann flè an plis ke yon lòt epòk? Wi, li gen epòk mwen vann plis. Paske ou konnen flè a, e tankou moman sa a, moman desanm sa a, se yon moman de aktivite pou tout moun. E gen moun, menm jan m te di talè a, gen moun se flè atifisyèl la li bezwen pou dekore kay li. Men, moman sa la pou rive desanm nan, tout moman sa yo se aktivite, tout moun gen aktivite, tout moun ap bezwen flè. Pou yo fè moun kado, oswa pou yo dekore chanm yo lè moun nan gen yon vizit. Poutèt sa moun nan toujou chèche flè a a kèl moman. Men èske gen moun ki konn pran plis, alò an kantite nan men w? Wi, li gen moun ki pran an kantite. Pafwa gen defwa m konn sòti nan lari an, epi m konn jwenn moun ki pran mezi kantite m gen nan men m nan. Kèlsanswa l te 20, kèlsanswa l te 30, kèlsanswa l te 40, moun nan nèk fè m kontwole l. Epi l ale ansanm avè m. Sa vle di moun nan gen dwa gen yon aktivite, e aktivite a ka gen anpil moun, moun nan wè li, tankou m ka di, fanmi anpil. Moun nan ka pa chwazi bay yon sèl moun flè, oswa de moun, si l konnen anviwon kantite moun ki ka genyen, kantite de fanmi an, li ka achte yon valè pou l kapab bay chak moun yon flè. Ok. Li kapab fè moun yo plezi. Men flè sa, li pa dire anpil tan non, pa vre? Bon. Flè sa, li dire anpil tan, men selon fason ou konsève l. E esplike nou kijan sa konn fèt. Bon, tanke ou menm, pa egzanp, yon moun ki achte yon ti bouke flè konsa, ou ta bezwen l dire nan men w, e ou kapab mete l nan yon vè dlo, voye ti dlo trete sou li, mwen menm se konsa m fè l. Pou l kapab fè jou l ap fè nan men m nan jis pou m kapab vann li. Oswa ou gen dwa achte bouke flè a, ou gen dwa se sou tab lakay ou ap itilize l nan yon vè. Nan aswè ou gen dwa retire l, ou mete l nan frijidè a, ou pa mete l anlè non, ou mete l anba jis pou l ka fre sèlman. Epi flè sa li menm, li ka dire 15 jou, mwa. Ata mwa edmi, ata 2 mwa li kapab dire. Ok. Men mwen konn gen flè sa yo m konn wè rasin yo konn fè ti vè. Èske gen yon fason yon moun ka fè pou anpeche sa fèt? Bon, lè ou mete l nan vè a, li fè ti vè. Anba, nan espas sa la. Ok, m konprann wi. Ebyen, fason sa, e lè ou fin mete ti dlo a nan vè a, ou ap mete yon ti klowòs. Ok. Epi avèk klowòs la, dlo a ap dire tan l vle fè a, dlo a pap gate, li pap sal. Ok. Men klowòks lan pap bay flè a pwoblèm? Non, li pap bay pwoblèm. Okontrè, li konsève l plis toujou. Nou tande wi, m pat konn sa non. Okontrè, li konsève l plis toujou. Epi dlo a ap rete la, dlo a ap rete tou pwòp, dlo a pap gen movèz odè, l ap rete nòmal avèk klowòs la. Ok. E mwen genyen bouke flè sa a nan men w lan la, mwen wè ki genyen 3 koulè. Èske w ka di moun yo ki non flè yo ba yo isi? Bon, e koulè sa a se woz. Ou ka di yo an espanyòl? Wi, isi a yo rele l rosa. Ok. Sa se wouj la. Isi a yo rele l roja. Ok. Sa se Solèy. Jòn, yo rele l flor del sol. Se sa. An kreyòl, m ka di flè solèy. Men èske ou konn jwenn moun ki di w prepare flè pou yo nan pou yon rezon byen espesifik? Wi, mwen konn jwenn sa. Sa vle di, moun nan, lè l vin achte flè a, sa depan de aktivite moun nan genyen an. Se sa. Sa depan de moun nan li pral fè kado flè. Sa depan de okazyon li pral bay li a. Egzakteman. Se sa k fè m toujou gen flè a diferan koulè. Ok. M toujou mete wouj avèk woz. M toujou mete wouj avèk blan. M pa gen blan jodi a. Non. E m toujou mete jòn nan avèk wouj. Sa vle di moun nan, pran sa l vle a, sa k fè l plezi a. Sa pral depan moun li pral bay li a, sa pral depan okazyon an, sa pral depan aktivite a. Moun nan pran koulè l. Egzakteman. Men eksperyans sa ou fè isi an Repiblik Dominikèn avèk flè lan, èske ou santi w alèz ladan l? Bon. Wi. M ka di m santi m alèz ladan l paske depi nan moman kowonaviris sa, e se li m fè, se sou li m viv, se li menm ki peye kay mwen. Lè m bezwen gen yon gen mwen ki gen 14 an, nan kapital, lè m bezwen fon jès avè l, se ladan l. Pou le moman, m ka di konsa, li rete nan men. Ok. Ok. Sa vle di ke lè w nan lari an, kòman moun yo wè w avèk flè yo nan men w ap vann? Bon, lè m nan lari an, moun yo li menm, okontrè yo kontan wè m avèk flè a. Se sa. Epi sitou dominiken. Ok. E sitou nasyon dominiken an, yo renmen lè moun ap travay, yo ankouraje lè moun ap travay. Bon, gen defwa gen moun nan tèlman moun nan kontan, depi w wè m prepare ti flè m byen pwòp, byen bèl, gen defwa moun nan konn achte flè a nan men m menm, men monnen an li kite nan men m. Paske dominiken an, e se yon nasyon ki renmen lè moun ap travay, renmen lè moun ap avanse, e yo trè kontan avèk flè a. Ok. Men eske ou menm ou vann, ou konn fè moun kado flè tou? M fè moun kado anpil flè. Ok. Natirèlman la kote m ap pale ansanm avè w la la, sa pral depan. Gen moun e mwen fè kado flè a, e ou konnen e lè w ap travay nan lari, gen defwa, pa egzanp, m ka di w m gen anpil zanmi, m gen anpil zanmi polisye, m gen zanmi tout moun, se akoz de flè a. Gen moun e mwen apresye anpil, ki apresye m tou. Lè moun nan vini, se yon flè m wè m ka fè l kado, m fè l kado flè a. Egzakteman. Men yo kontan pran flè. Yo kontan pran flè a. Paske flè a se yon bagay, eskize m, flè a se yon bagay, e jan w wè l la. Alò gen moun, anpil moun pa konnen enpòtans flè a. Se sa. Gen moun ou ka fè l kado yon flè, moun nan ka wè ou pa ba li anyen. Men moun ki konn enpòtans flè a, menm kote rale 1000 peso bay moun nan, e li wè sa pa anyen, men lè w ba li flè a, se yon pakèt bagay. Egzakteman, egzakteman. An fen de kont, èske ou pè mouri? Bon, e jounen yè, m te ka pè mouri. Epi gon sitiyasyon pou rive w tou, ou vin pa pè mouri. Sa, gen de faz wi nan sa. La, pafwa, gon pwoblèm ki frape w, m sonje sa, nan 2003, m te gen premye mennaj mwen an Ayiti, li fin fè yon timoun, epi timoun nan mouri, epi mennaj la mouri tou nan menm lane a. Timoun nan mouri le 18 me, e mennaj la mouri le 7 septanm. Lè sa, m pa kache de sa, e paske se premye pwoblèm ki frape m, e m pa t ko majè. Donk, m santi sa te boulvèse m anpil. Bon, mwen menm, m pa kache di w sa, m te mande lanmò pou tèt mwen. Men lè sa a, m pa t janm konnen si yon moun, pa egzanp, si w mouri nenpòt ki fason, bon, tankou m ka di w m pa t janm konnen anapòte mouri gen yon pozisyon, sa vle di sa, fason jan w mouri an, gen yon pozisyon ki rezève pou ou, m pa t konnen sa. M te mande w lanmò pou tèt mwen lè sa a. Se pou yon pwoblèm. M te wè sa pa t anyen, si m te mouri. Donk, men jounen jodi a la, m ka di w m pa pè lanmò avèk Jezi parapò jan m ap viv, parapò e, kòman m te ka di sa, kòman ou vin pran sa ki ekri yo an pratik, nan konsa, m ka di m pa pè mouri. Ok. Si w ta ale lopital, epi doktè ta di, daprè dyagnostik yo fè, yo wè ou rete sèlman 3 zè de tan pou viv. Nan espas 3 zè de tan sa, kisa ou t ap fè? Bon, nan espas 3 zè de tan sa, e si m rete 3 zè de tan pou m te kapab mouri, donk, e Kòm se pa yon bagay ki fasil rive m tou, m pa fasil gen ènmi ak moun tou. E pa egzanp, e pou yon kretyen, ou ta vle wè laglwa de Dye, ou kouche lopital, e ou konnen se lòm nou ye, erè se domèn lòm, sa ka rive ou te ka gen yon ti pwoblèm ansanm avèk yon moun, si moun nan pa ta ka al wè w, si w ta rele l al wè w lopital la, si l ta lwen, li pa ta ka rive jwenn ou, si w gen telefòn, ou kapab pran telefòn ou, ou kapab rele moun sa, ou mande moun sa padon, ou pale ansanm avè l, ou dyaloge ansanm avè l, jis, m kwè la, m kwè si w ta mouri, se pa t ap yon pwoblèm. Ok, talè a ou sot pale m de Jezi, ou pa t konnen lè mennaj ou an te mouri avèk pitit ou an, ou pa t konnen si te gen yon esperans. Paske ou pa t konnen ki sa k rezève pou moun aprè lamò. Ok. Ou tou mansyone non Jezi nan sa w sot di a la. Èske ou fè lapè ak Kris? Wi, m fè lapè ak Kris. Ok. M fè lapè ak Kris. E se rezon sa ki fè mwen di, e sa vle di si yon moun. Pa egzanp, si w se kretyen, jan w te poze m kesyon an, si w rete 3 zè de tan pou w mouri, li gen tout fason ou kapab fè jis pou w pa pè lanmò a. Dakò. Alò, ou pale m de kretyen, men talè a m pa t pale w de kretyen non. Se sa ou di m nan ki rann mwen mande w si w fè lapè avèk Kris. Bon, dabò, sa k fè m pale de kretyen an, m pale de Jezi a, e si yon moun kouche sou kabann lopital, ou rete 3 zè de tan pou mouri. Daprè mwen menm, si w se yon moun ki pa kretyen, ou pa mache ak Jezi, m kwè la a pa gen lechwa non la a. M kwè la a pa gen lechwa. La a, pou mwen menm, m pa wè si m pa t kretyen, m pa wè ki fason pou m te ka fè. Alò, kòm gon posyon moun, m wè Se lè yo fin kouche sou kabann lopital la, se nan moman yo pral mouri an, yo sonje gen Bondye, m pa konnen la, m pa konnen kisa Bondye ka fè nan ka sa. Pou moun ki pa kretyen, se lè l fin kouche sou kabann lopital la, se nan moman li pral mouri an, li sonje Bondye, m pa konnen kisa Bondye ka fè nan ka sa. Egzakteman. Alò se Bondye ki konnen kijan l pral jije sa. Vwala. Egzakteman. Si yon moun ta bezwen achte flè nan men w, èske w gen yon nimewo telefòn ou ka kite? Wi, m gen nimewo telefòn. Ou kapab ban nou li? M gen nimewo telefòn m ka kite. Nimewo a se 829 e 50, eskize m, 205 41 25. Se, bon m reprann ankò, se 829 205 41 25. Men se si yon moun ta rele m dirèk ou pap jwenn mwen paske sim nan nan men yon lòt moun ap sèvi. Men se nimewo WhatsApp la. Ok. Sa vle di se sou WhatsApp pou moun nan jwenn ou sou telefòn sa. Egzakteman. Ok. Men èske ou ta gen kèk moun ou ta vle remèsye nan moman an? Bon, e pou le moman, e moun te ka remèsye, e premyeman, m remèsye Bondye. Amen. E ki te voye m sou latè, m remèsye manman m tou. Amen. Ki te pase mizè avèk mwen, ki te mete m sou tè a. Amen. Donk, e M pwofite remèsye w tou. Mèsi. E ki kapab envite m. Nan Tamar Show. Egzakteman. Pou m kapab pale de flè a. Konsa tou, m kwè si gen moun ki enterese tou, e gen defwa gen moun ki ap marye tou, e depi moun nan E kapab. Mwen, pou m byen di w, se pa mwen menm ki fè dekorasyon an. Ok. Men, depi moun nan ban m koulè rad k ap patisipe nan maryaj la. Ok. E kòman yo rele sa yo, timoun? Kete, ketez yo. Vwala. Depi yo ban mwen koulè rad sa yo, mwen menm, m kapab desann kapital e m achte menm koulè flè an. Sa vle di m remèt li a moun k ap fè dekorasyon an. Sa vle di si yon moun bezwen kòmand, Li kapab fè l nan men w. Wi, sa vle di mwen, se pa mwen menm ki fè dekorasyon an non. Sa vle di mwen m achte mezi flè an, l ap bezwen pou fè travay sa. Vwala, se sa. Mwen remèsye w paske ou te pase nan Tamar Show. Nou di Bondye mèsi pou sa e n ap mande Bondye pou li beni w nan tout entegralite l pou w kapab ale vè lavan. Mèsi anpil. Medam e mesye, se te zanmi pa w ki te avèk ou Tamar, ki t ap prezante ou e frè Thomas Calixte, ki se yon fleuriste an Repiblik Dominikèn. Si ou ta bezwen kontak li, li kite l pou ou deja, nimewo telefòn li. Men mwen menm si ou ta bezwen patisipe nan Tamar Show, nimewo telefòn nou se 829 418 31 33. E ou kapab abòne avèk nou, like, kòmante, pataje. E pa bliye, ou mèt fè sa avèk fòs, paske anndan Tamar Show se yon ekòl li gen pou li ye, ou gen pou konn anpil bagay. E m ap pwofite remèsye tout moun tou ki abòne avèk nou deja, ki pataje pou nou deja. Se te zanmi pa w Tamar. À la prochaine!